Sou chanèl la VIP Iglesias la, jodi a mwen vini avèk yon bèl videyo pou nou ki se kòman ou kapab flanbe yon fanm ki zuzu. Jodi a, videyo a vrèman enteresan, m espere nou pran ti chèz ba nou pou n tande, pou n jwenn bèl konsèy kòman ou kapab flanbe yon fanm ki zuzu. Ou pa gen dwa pè yon fanm ki zuzu ki rete bò lakay ou, ki rele zizi girl, zizi, m pa konnen, babi Dora, babi zuzu. Ou pa dwe pè yon fanm konsa apre ou fin gade videyo sa. Mesye, se jan m di nou an, apre ou fin gade videyo sa, ou pa gen dwa pè yon fanm ki zuzu. Men kèk konsèy nou pote pou ou kòman pou flanbe yon fanm ki zuzu. N ap kòmanse avèk nimewo 1 an. Mesye, lè ou gen yon fanm ki zuzu ki rete nan katye bò lakay ou, premye sa pou fè pou ou rive sou fanm sa ki zuzu, ou pral di, ah, m pè ti fanm zuzu sa, paske zuzu, oubyen lekòl kay mè, oubyen kay pè, m pa konnen, ou pa ka rive sou li, se ak timoun kay mè li frekante, e moun ki zuzu, moun anlè li frekante. Ebyen, pran ti chèz ba w, m pral moutre w kòman pou rive sou moun sa san kè sote, san kè kase. Ann ale! Ou wè ti fanm nan rete bò lakay ou, evite chita nan baz. Si ou vle rive sou ti fanm nan wi, evite chita nan baz. Toujou bat pou fè ladiferans. Kòman ladiferans? Toujou apa. Epi tou, lè w pa mache sal, w ap toujou mache santi bon. Epi, lè w wè l, salye l, fè yon ti salye l, menm si w pa nan di l anyen, men w annik di, bonswa, babi. E, m pa konnen, ou gen dwa pa konn non l, bonswa demwazèl, bonswa matmwazèl. Konprann sa m di nou? Ou just salye moun nan, san ou pa gade l avèk yon rega, oken rega, ou just salye l. Ou gen dwa ba l yon premye salitasyon, yon dezyèm salitasyon, yon katriyèm salitasyon. Apre, nan lè sa, paske l ap toujou wè w salye l, a, l ap wè w, paske depi w ap plede salye l, l ap wè w. Ebyen kisa? Si lè w plede salye l, li toujou wè w nan baz, l ap kapab, depi w rive sou li, l ap kapab fè ti zizi sou ou. Men, depi l toujou wè w apa, epi gen yon lè k ap rive, kisa w pral fè? Ou kòmanse salye sou 4, 5 salitasyon. Ou kapab di bonswa. Ou kapab, lè w fin salye l, ou kapab di pale avè l, ou di, m wè w rete nan zòn nan, sa fè lontan m ap swiv ou. E, mwen menm, m se Alex, m se Dadi. E ou menm, kòman w rele? Epi ou gen dwa, lè l di w kòman l rele a, l di, ah, ou vrèman saj wi, ou felisite l. Ou pa di l bèl non, ou felisite l, ou kapab di, ah, ou vrèman saj wi. Paske menm si moun nan te zuzu, zuzu kote pou l zuzu a, paske moun ki zuzu a, li renmen lè yon moun flate l, li renmen lè ou, kòman m ta di sa, lè ou trete l byen. Lè ou di l ou vrèman saj wi, bagay sa yo, l ap di w mèsi, epi ou menm kisa ou gen pou di l, w ap di l, ok, a la pwochèn. Konprann sa m di w la? A la pwochèn. Epi, kisa ankò? Apre, lè w fin salye l epi w di l a la pwochèn, w ap veye l sou katye ankò, w ap salye l, epi lè w wè l, ou gen dwa repran konvèsasyon avè l ankò yon lòt fwa pou w di l konsa ke, ou resalye l ankò, ou vin ap menm ti konvèsasyon yo, ou konnen, se jènjan nou ye. Ou pale avè l, epi ou di l konsa ke, kòm ou toujou wè l sou katye a, bagay sa yo, li se yon, ou se yon moun ke ou apresye anpil, èske tankou nou ta renmen tankou rete an kontak bagay sa yo, e pa, ou pa montre moun nou dèyè koze non, ou just montre moun nan ke yon bagay kèlkonk ou envante yon bagay, ou just tankou pou pale avè l ou toujou bat ou chache yon enfòmasyon ke ou mande l bagay sa yo, epi pou pran nimewo a, lè ou pran nimewo a men kisa l ye, w ap kòmanse pale avè l, chache konn kisa l renmen, chache konn ki koulè ke l renmen, konprann sa m di nou an? Donk chache konn ki koulè moun nan renmen, ou kòmanse alèz avè l, menm si sa tou, si ou te konn leve ta, m ap di w, si ou te konn leve ta, chache leve pi bonè, pou w ap di moun nan, bonswa demwazèl, pa SMS wi, oubyen pa WhatsApp, m pa konnen, ou te byen dòmi, paske ou vin konn non l, kounye a ou pa kab di l demwazèl, w ap rele l nan non l, ou te byen leve maten an, sa w fè, ki pwogram ou pandan jounen an? A di ou konnen ou poko fin alèz ak moun nan, ou pa sipoze nwi l twòp lè w fin gen nimewo a. Epi, lè w fin pandan jounen ou ba l yon de twa mesaj nan kòmansman jounen an, nan vè midi ankò, ou ekri pou mande ou te manje baby. Ou pa ka di l baby, men ou kapab di l ou te manje entèl, ou te fè dis, ou te fè dat, ou te benyen, kisa w ap fè nan aprèmidi a? Nan aprèmidi ankò, avan l dòmi, ou swete l yon ti bòn nwi avèk yon bèl ti mesaj. ki dekri lanati. Ou konprann sa m di nou an? Apre nan pale, nan pale, ou kapab vin envite moun sa sòti. Ou konprann sa m di w la, depi w ap ekri avè l, bagay sa yo, w ap aprann konnen l. Li enpòtan. Tankou si moun sa ta di w li renmen yon koulè, lè l di w li renmen tèl koulè, e pou si ou gen posibilite ou gen abiman, lè l di l renmen l, si l aksepte sòti avè w, pou abiye menm jan. Mete bon ti pafen sou ou, fè cheve w nòmal, e mete bon ti pafen, fè cheve w, epi evite lè w ap, lè w tankou w rankontre avè l nan rankont lan, evite pale anpil, swiv li. Lè w rive, pa kite l chita pou kò l. Lè l pral chita, ou menm ki pou rale chèz la pou mete l chita. Ou konprann? Sa se bagay djètlemen. Paske zuzu yo renmen sa menm. Imajine w trete yon zuzu konsa. Apre kèlke jou, w ap flanbe, men. Ou konprann sa m di w la? Apre kèlke jou, w ap flanbe. Lè w trete yon zuzu byen, zuzu ap jere w, men. Ou konprann sa m di nou an? Ebyen, se, si w ap swiv videyo a, men, e konsa pou trete yon zuzu. Ebyen, lè w fin sòti avè l, ebyen, nou pataje, si w vin achte kèk bagay nou bwè, oubyen te manje ansanm, ebyen, kisa w pral fè lè sa? Lè sa, ou pral rive lakay ou, w ap kòmanse di l ke ou felisite l, ou te renmen kijan l te abiye a, l te vrèman bèl, ou te renmen sant pafen, ou konprann sa m di nou, ou te renmen kòman l te, a di ou chache tout ti bagay pou w felisite moun nan, pou w di l kòman ke ou apresye l. Lè sa, lè moun nan kòmanse alèz avè w, ou kapab vin dekri lanmou ke ou gen pou li a. Lè sa tou, li menm l ap vin santi sa va avèk atansyon ke li wè ke ou ba li, l ap vin wè ke ou menm ou pa vin pou jwèt vre, se yon moun ou gen yon lanmou ki grandi nan kè w pou li. Ebyen, lè sa li menm, si moun sa pou l pa ta renmen avè w, epi pou l pa ta renmen avè w sèl si li ta gen mennaj, ou dimwens li pa ta renmen fòm tèt ou menm. Ou dimwens gen moun tou ki renmen fè moun pran pasyans, ki renmen fè moun, gen fi ki di pou wè l bo, fòk li pran anpil tan pou renmen avè l. Sitou medam ki zuzu yo menm. Paske m konnen gen nèg menm si w zuzu, menm si l konnen l p ap ret avè w, l ap fè tout tan pou l, l ap fè tout tan l pou l, tout tan w pran pou l koze avè w la pou l te kapab flanbe w, depi l vin flanbe a, li lage men. Se sa l t ap chache. Menm si w pran dezan, l ap pran dezan avè w, paske flanbe a l bezwen. Sa yo men. Ou pa gen lechwa non men, depi w fin di moun nan ke w renmen l, ou fè tout sa m di yo. Ou pa ka pa bon men, ti fanm ki sou katye a la kounye a, se rive sou li. Ou pa pè rive sou li. Paske depi ou fè tout sa m di yo la, ou pa ka pa bon men, w ap bon kanmenm. Epi tou, lè w ap pale avè l tou, evite poze l kesyon pou mande l èske l gen mennaj, ki laj li, ou dimwens pou pale de pase l. Evite pale de pase fi a, paske lè w ap pale de pase fi a, w ap jennen l. Paske pase li menm se yon bagay pou li wè, li menm avèk li menm bagay pèsonèl pa li, li pa gen pou l wè anyen avè w, ki senp yon enkoni ki ap aprann konnen l. Èske n konprann mwen? Si n te renmen videyo a, ba l yon like, e ou menm yon bon jènjan ki wè sa m di yo bon, ba yon like. Pa ezite kòmante. Si gon zuzu k ap gade videyo a la, kòmante pou di m sa w panse. Ebyen mesye, pataje videyo a pou plis blòdè kapab wè videyo sa a, pou yo kapab rive sou zuzu bò lakay yo a, ti demwazèl kay mè a, e ti matmwazèl ki pran pòz zuzu nan zòn nan ki pa ka pale avèk moun nan. Pataje videyo a bay tout blòdè sa yo pou yo te kapab wè videyo sa a, pou yo di m apre, n a vin ban m nouvèl, n a di m sa n panse mesye, n a di m sa n ki eksperyans nou fè apre nou fin gade videyo sa. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye! Ay fout.